Mezanmi, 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 pwoblèm pi rèd, pwoblèm pi rèd pou Ayiti, pwoblèm pi rèd pou Ayisyen. Go jodi jedi 25 fevriye 2021 an, prizon sivil Kwadèboukè an ki arive kase avèk dè endividi ki pa arive idantifye, kote anpil rimè, anpil pawòl k ap sikile, yo ta sanble di Anèl Joseph, chèf gang Vilaj de Dye an, tout moun ki konnen l, yo di ta sanble misye evade de prizon an, men jiskaprezan se yon nouvèl ki rete kòm rimè, nou poko kapab konfime sa. Men pou jounen sa la, se pa gen plizyè moun ki mouri e gen plizyè moun ki blese tou, gen anpil prizonye ki evakye de prizon an e gen anpil prizonye ki mouri tou. E le pli souvan, lè nou tonbe nan sitiyasyon sa yo, e se lè pral gen eleksyon nan peyi a. Èske sa k fèt la, èske se yon kou? Èske se yon bagay ki tou moute? Nou pa konnen e tout se kesyon k ap poze. Nan moman pral gen eleksyon nan peyi, e ou konnen kandida toujou ap bezwen de bandi, ap bezwen de nèg ki pou ba wè eleksyon avèk fòs ponyèt yo, e nou konn jwenn sitiyasyon sa yo, ke de ka kòmsa ki prezante nan peyi a. Men, pou jodi 25 fevriye a la, nou pa konnen rezon ki fè ke prizon an arive gen gwo pwoblèm sa, gwo difikilte sa nan moman n ap pale a la. Nou pa konnen kisa ki fè prizonye sove, prizonye mouri, yo tande sesi sela. Bon, ki kote nou prale nan peyi sa? Èske peyi sa gen yon leta vrèman? N ap gade tout imaj sa yo, se de prizonye ki blese pa bal, e de prizonye tou ki t ap tante pou yo sove tèt yo, paske pa gen moun ki pa konnen ke prizon se pa yon bagay ki dous. Sa se de prizonye n ap gade ki t ap eseye kite prizon an, ki blese pa bal, e gen ladan yo tou ki mouri, e gen ladan yo tou ki jwenn chans ki sove. Men kesyon k ap fè layinnan la, se de chèf gang Vilaj de Dye an y ap pale ki se Anèl Joseph, e tout moun ap di ki evakye de prizon an. Èske Anèl Joseph sove? Pou le moman, se yon kesyon ke pèsonn poko ka reponn konsa konsa, apa de lajistis ki pral reponn kesyon sa nan kèk è de tan. E nou pral ede w gade, nou pral ede w swiv kèlke imaj an videyo kote bandi byen ame ki t ap soti nan zòn Kwadèboukè a, nan zòn prizon, aprè evènman sa te fin pase. Nou pral wè kèk prizonye ki t ap tante sove tou, e gen sa ki sove, e gen sa ki blese. Nou pral gade ansanm nan kèk videyo. Tchaw! Ou pran bal menn? Hein? Yo, ebyen, si w ap jete w, jete w menn, sa k pase w la man fi? Hein? Kòman? Ou pa konn kote pou fè? Nèg ki kote w ye? Nèg ki bò w ye baz? Sen Michèl? Hein? M pa gen. M pa gen. Ou pran nèg yo pran yon kamyonèt devan. Ou pran bal menn? Hein? Yo, ebyen, si w ap jete w, jete w menn, sa k pase w la man fi? Hein? Kòman? Ou pa konn kote pou fè? Nèg ki kote w ye? Nèg ki bò w ye baz? Sen Michèl? Ou pran nèg yo pran yon kamyonèt devan.